Ebyen, mentnan, kòman w ap avanse fas avèk redevans ou fas avèk retou Kris la? Ou bezwen rete fidèl avèk Bondye pandan w ap veye. Lòt travay ankò ou bezwen fè se rete fidèl avèk Bondye. Nan rete fidèl avèk Bondye, nan Apocalypse 3 verset 11, de même, nan Matthieu 24 verset 13 la, 3 vèsè 11 lan ap di nou ke la Jezi Kris menm ap pale. Pandan l ap di ke m ap vini talè konsa, li di anvan lontan, m ap pral vini, kenbe sa ou genyen an fè pou pèsòn pa wete rekonpans ou nan men w. Anvan lontan m ap vini, kenbe sa ou genyen an fè pou pèsòn pa wete rekonpans ou nan men w. Nan 24, le vèsè 13 nan Matye lan, Celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé, sera sauvé. Se ke fòk ou rete fidèl jouk sa kaba. Se rete fidèl jouk sa kaba. Se pa pou di ke ou te kòmanse epi ou rive yon lè ou lèse sa. Bondye beni nou. Mentnan, dezyèm eleman ki se nou dwe viv nan sentete. Nou dwe viv nan sentete. Daprè 2 Pyè 3 le vèsè 11, l ap pale de ki kalite moun nou dwe ye. 2 Pyè 3 le vèsè 11. 2 Pyè 3 le vèsè 11 lan, m kwè li te avèk talè lan. Li di konsa ke si tout bagay gen pou disparèt konsa, nou pa bezwen mande ki kalite moun nou dwe ye. Se pou nou sèvi Bondye, se pou nou viv pou li a ase. Si tout bagay gen pou disparèt. Nou pa bezwen mande ki kalite moun nou dwe ye. Ebyen, se pou nou sèvi Bondye. Anplis de sèvi Bondye a, se pou nou viv pou li ase. Viv pou li ase, viv pou li sèl, sèl. Viv pou li sèl. Mentnan, viv nan sentete, viv nan mizapa. Bondye beni. Se yon vi apa pou Bondye. Anpil fwa, di ke w ap sèvi Bondye, men pa gen mizapa. Sèvi l se vre, men pa li menm sèl. Se rezon sa ki koz nan 2 Pyè 3 le vèsè 11 lan, Pòl ap fè apèl ak yon vi de sentete ki se dezyèm eleman ke nou bezwen anbrase fas ak redevans nou. Pandan n ap tann retou Kris lan, lasentete, ki se non sèlman sèvi Bondye, men sèvi Bondye byen, sèvi Bondye sèl. Viv selon la parole de Dieu. Bondye beni nou. Kòman w ap sèvi Leseyè? Kòman l ap viv pou Leseyè? Kòman l ap mache avèk Bondye? Kòman l ap viv nan pami Bondye? Donk, Kris ap vini, lavi nou dwe pwòp. Si Kris ap vini, ebyen, lavi nou dwe pwòp. Pandan Kris ap vini, si toutfwa yon moun pa pwòp, si lavi l pa pwòp, se byen malè, se byen malere. Paske l di ke li pral di deyò, les insensés, les chiens, se pa paske yo pa t konn fè gwo travay, men se petèt paske jan yo t ap avanse an, li pa t konfòm avèk la volonté de Dieu. Ebyen, avèk tout sa yo kounye la, ebyen, nan yon vi de sentete, Kris ap vini, l ap vin nou pwòp. Sa sa vle di kounye a pou nou? Ebyen, nou bezwen kite move abitid nou yo. Nou bezwen kite move abitid nou yo. Nou bezwen viv nan obeyisans. Nou bezwen chache fè sa ki dwat devan Bondye. Yon vi de sentete egzije pou nou kapab kite sa ki pa bon oubyen lavi nou t ap viv nan tan lontan. Pou nou kapab viv pou Leseyè nan yon lòt lavi ki dwat, ki konfòm e selon la volonte de Dye. E viv nan obeyisans avèk la vwa de Dye, avèk la pawòl de Dye. Chache fè sa ki dwat. Toujou ap veye sou lavi nou. Donk, nou dwe travay pou Bondye. Nou dwe travay pou Bondye. E daprè 1 Korentyen 15, e vèsè 58, se pou nou rete fèm, toujou angaje nou plis nan travay Seyè a. Daprè sa nou dekouvri nan 1 Korentyen chapitre 15, le vèsè 58 lan, nou bezwen rete fèm, toujou angaje nou plis nan travay.